Bagay ki raz anpil wi. Genlè pito Bondye pat mete bagay sa menm. Kèèt, gad on pawòl mesye. Reyalite nèg selibatè. Wi aah. Ou gon moun kwaze nèg a di yo. Yo di a 14 li ye. Nèg a di shit yo. Baz m bliye, petèt jodi a 13 li ye. Kòmsi 13 sa kole. Reyalite nèg ki selibatè. Ou di yo, sou ta fè yon ti chokola pou mennaj mwen. Bèl timoun wi mesye. Nèg la di, yo, e ou k ka fè l men, m pa gen. Ah, ou pa ta believe that. Reyalite nèg ki selibatè di yo, yo, ou pa pase chokola jodi a. 19, 20 an, 21 an, timoun krèm sosyete a. Nèg la di, ah monchè, ah, bon m pa gen men, m konn mennaj sa men. Ou pa ta kwè sa. Si w ta ban m li, li ta byen bon. M pa konprann. Reyalite nèg ki selibatè. Yo, gon ti kò m ap sanble la menn. Mache chokola pou Dieu. Gen dlo la. Mennaj mwen. Nèg la di, ah, ah monchè menn, e ou gen tan pou sanble kòb pou achte vye tete bagay sa yo. Wè ka bon, w pa ka kite kòb la pou n al nan pwogram pou n al byen treat mwen. Demen wikenn li ye. An gwo e an detay.